Kèt, relasyon sa fòm ta esplike de bòy li wi. Kèt, fòm chache wè de bòy. Oh, epa li gentan 4 è. Kèt, fòm al envite Frifra wi mesye. M pa ta envite misye nan koupe ane sa la kòmsi m pap jwenn anyen nan men non. E misye te di m gen pou sòti. Ban m ale pou rapid. Kijan m pral fè pou m jwenn misye la? Ah ok ok, m ap pase prete moto nan men vwazen Lalo. Ah monchè! Ou pa moun. Fè wè wap kraze. Ban m pa kit moto a pou m pale frè. Men m te tèlman bezwen w jan la lakay ou m ta pral la wi. E sa w regle menm? M sere yon ba ou non. Ti bagay kopi ou a ou orijinal. Monchè e kote w m ta prale la wi bò lòt bò bò lakay ou a. Monchè ban m kite esplike w. Kolòn an nou an kòmanse rive lwen. Bon telefòn sa e swa m dòmi, m rive m wè yo gen menm chaj. M mete nan chaj ansanm m wè yonn nan yo pa ka fin chaje kite lòt non frè. M pa konn sa k pase non. Ah bon ou konnen telefòn yo ki vle di ou konnen mon frè ou te depi ti piti. Toujou met kolòn. Toujou mete kolòn. Ou pa wè m avè kolòn tou? Ay telefòn nan nou toujou kolòn. Se sa, se sa. M gen esplike w ou di w lakay mwen ta prale. Ebyen se sa m ta pral esplike w lakay la menm. Ebyen vwazen bon. Mwen menm tou e. Pa vini pou m fè anpil tan non, m ta pral lòt bò lakay ou a inikman pou m te pase di w konsa, konpli ane m vandredi si Dye vle. Bèl konpli ane! E ou bon patnè m ou ye wi pou di m sa w ban m non konpli ane. Bon, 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 bon. An, m ap ba w bon kado mitan. Bon kado w ap di m, ou mèt di m. On zonyon, on zonyon, on bwòs, on pat. M ap ba w pou la. La, bèl, bèl ovasyon m ap prepare pou w la. Nan jan wap fè kèm kontan la m konn se bagay a manje wi. Non sa plis ke manje monchè e kolonn mwen ye si wè m baw sa yo monchè plis ke manje. Kisa m pral fè a zonyon an? Zonyon an li bon pou retire movèz alèn. Bwos la bon pou sevitcha. Mo klè yo di pou bwose. Pat la pou mele pou bwose. Se kolonn mwen ye dozodoran menm pou pase anba bwa w. Monchè m panse yo pi ba ou ta pral banm yo gade ou pa bezwen monchè la. Ale di e sat sou ap fè tenten.